semèn la, vye bannann sa yo la. Mwen netwaye tè a la nèt pou fè jaden menm jan avè jaden sa a, mesye gade. Jaden pa m nan ti jan lèd pase tout jaden. Depi maten. Fò m netwaye tout bagay sa yo la, mezanmi. Oh, gade sa, gade sa, gade, gade. Ou pa wè. Ou vle ke m pa la, gade, se kite baryè a, men lajè, mesye. Men lajè pou baryè a kite li. Ou vle pou m pa la? Se mwen, depi m la, gade sa w la, gade sa w. Se mwen, la. Mesye Marcel, wi. Oh, tonton, kote la? Ki la? Tonton? Ki fè? Ki fè? Fè di tonton. Se ki wè kouche la? Bon, ou pa t la, tonton, fon ti kouche pa t la, tonton. Depi m pa la, se fè. Plen se moute kouche sou kabann, se fè. Mwen, m pa sou pa vini kounya, non, tonton. Men, e pa sa, nou, pou, pou, Non, non, tonton, ke m met ajenou, tonton. Met ajenou ban mwen. Non, tonton, m pa met ajenou. Se pa kouche sou li, met ajenou ban mwen. M pa met ajenou mwen, tonton. Se fè, se mwen pa dormi, se ou pale a. Non, e pa fòt mwen, tonton. E pa fòt mwen. E pa fòt mwen. M pa ta swete apati de jodi a. M pa fè sa ankò, tonton, m pa fè sa ankò, mwen. Pou bagay la, pou demen maten, pou vye kabann nan. E kote w t ale menm, tonton, pou m pa wè w depi maten? Depi maten, depi yè m te sipoze, m te anwo bouk. M te moute anwo bouk la, m wè si m te jwenn kèk bagay, paske m pa ka pran chemiz sa sou, mwen pase chemiz, m pa ka pran chemiz sa. Anvan mwen tonton, m santi m wont. E kisa w met mwen nan valiz la la tonton, mwen valiz la plen la tonton. M pran chemiz pou valiz la, ou konn. E vre tonton. Yon vye kepi nan tèt ou. Oh tonton, bon ti bagay kepi a nan tèt mwen tonton. Ti fè. Fè di tonton. Di m pa. Tonton, kanpe la. Ti fè, sa fè nan tèt ou la, ti fè. Non, ou konnen tonton. Ti fè. E pa fòt mwen tonton. Se pa sa non. Bon ti fè, kisa w fè nan tèt ou la? Di nou. Tonton, e pa fòt mwen tonton la. Di kisa w fè nan tèt ou la, ti fè. E pa fòt mwen tonton. E pa fòt mwen. Ti fè. Bon lòt semèn nan kounya pou mache vòlè afè moun ti fè. E pa fòt mwen non tonton, se pa. Kounya la nou pa pèdi nou deyò a la kounya la. Lapolis, se yon de fè mwen pral rantre vin pran m wi. Bon, jèn ti gason m ye tonton, m jis fè ti gason m pa ka menm jan avè w tonton. Gade, gade, vye mak kòchi, gade m ti bon bagay nan tèt ou se vre. Non, men m p ap fè sa ankò tonton, m p ap fè sa ankò. Ou konn sa m ap fè pou ou, m pral rele manman w. M pral di papa w, m pral di papa w konsa sitiyasyon w, nan ki sitiyasyon w twouve w. Ok tonton, kontinye mizik. M pral di w nan ki sitiyasyon. An palan de sa cheri, sa w regle? Sa m regle? Anyen, m la m ap pi piti. Ah cheri, pa fè sa, w ap mache an fòm la. Chè. E ou menm? Ban m wè valiz sa la, kote w prale? Monchè, cheri, se jis yon devwa mwen gen. Mwen pral remèt devwa a la, mwen te gen pou m t ap sòti. Alè, m te oblije gentan ap fè yon dènye bagay ladan l lan. Se laptop mwen la, la sa pou m ka al resòti la. Men ou te ka pote yon valiz ki pi piti ba nou non. Non, se gwosè laptop la. Men ban m ede w pote. Janti. Ah wè, m pa, timoun ki saj, ki pa di. Bon. E ou menm Katoura, e pa w pa di anyen menm. Poze kote nou w ap pran ou la, w ap la, ba la. Bon, zanmi w lan vrèman enteresan anpil. Ou fè m santi ke ou se yon moun ki gen anpil valè, yon moun de, alò, ou konnen m t ap toujou renmen. Mwen la mwen dakò tonton w ap fè tout bagay sa yo. Demaske ou te, demaske bèl modèl ou te salopri sa nan tèt ou. Si m pa koupe tèt ou, de ou m di pa ou latibonit ala ou. Pa gen pwoblèm tonton, m ap gade tèt mwen. Non, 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 chita la. M ka chita tonton? Mwen t chita la, mwen te konn. Non, m ap chita la pito tonton, m fò chita la pito. M pa pale de sa, m pote ti chemiz pou ou. Kote kote mwen tonton, kote? M pote ti chemiz pou ou, m pa konnen si w ap renmen li, bon. Ou pa konnen si w ap renmen li, ti moun k ap bon. Gade yon bèl ti chemiz a flè tonton pot pou mwen. Ah non. Se vre. Non e bèl tonton, bèl ti chemiz a flè. Se vre mwen gen plizyè ti koulè. Non e flè yo tonton, ti flè yo gade tonton, yo bèl. Bout bèt yo, ou konnen mwen avè w se pou nou de a ki menm kò fè m fache. Bon, tonton m ta nan bèt yo, m leve latchè a bèf la mwen bouda e gwo tonton. Ou pa sipoze la leve latchè bèf la non Senfè. Sanble mande parèy tonton, mwen bouda e gwo men gwòs tonton. Men ou pale ou vle di ou bay parèy. Non tonton m gade men m fè jòk, m fè jòk. Non, ou men non, ou bay parèy. M fè jòk, m fè konsa konsa li mwen. Oh, Senfè. Mwen leve latchè a bèf la Senfè. Mwen leve latchè a men gwòs la. Sendy, m kontan wè w anpil cheri. M kontan wè w, ou te vrèman manke m. M pa konnen ki mwayen m te ka itilize jis pou m te kapab wè w. Petèt se Bondye ki jis itilize fason sa a. Sa vrèman fè m plezi, vrèman fè m plezi. pou w ap benyen, ah, ou pran dlo. Genlè se ak dlo glase w ap benyen sèlman. Oh, reyèlman. Ou ka, Sa k pase? Manman, monchè, mwen yo ki ap fè bon bagay nèt. Gwo fanm, bèl fanm. Ann kontinye mache non. M sòti maten an, bon, m gen yon ti moun yo pou pran nouvèl yo. M konn kòman yo ye. Mèsi wi. Kòman ou wè mande, ou wè mande tou? Mwen mande parèy tonton. Men sa w fè demen si Dye vle, si ou wè mande tou, kòmsi ou ka renmen bèt yo. Si w pa ka fè anyen pou li, moute anlè a e ay di tonton an non, degaje li pou li ka fè towo bèf li a, pou ka kite moute dwò bèf pa m nan. Ou tande sa m di w la? Pa gen pwoblèm tonton. Epi lè li fin fè pitit, m a konn kisa m. Si janm la, si ti bèf la sanble avè w se fè, ou konn sa k pase w? Pitit mwen, pitit mwen tonton. Ou pa konnen si fè ou joule vle pral achte. Oh ti chemiz lan bèl tonton. Ban m mezire, ban m mezire pou mwen tonton. Ban m mezire. Vini se fè, gen lòt bagay ankò. Kisa ou pa prale, ou mèt vini. Kisa, gade ti chemiz a flè tonton m pote pou mwen mezanmi. E gon bout pantalon, e gon pantalon m pote pou ou. Ah non. Nou gen, lòt semèn nou pral avè w nan ba nan bouk. Non, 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 non. Oh non. E pa okipe w. Se nan mache a, m t ap monte dlo, dlo a tonbe sou li. Ah, m panse pipi ladan tonton. Bon, ak tout chemiz lan pou n al nan bouk. Ok, ba, ba. E, se fèy. M ap tande w tonton. M pa pote anyen pou manje la. E, se pantalon, e chemiz lan pi enpòtan, ou konprann? Mwen pa gen pwoblèm. E ban m nouvèl pitit ou la tonton, Non, m pa regle bagay konsa. Nou regle avè l, nan gade kòman jaden an ye. Ok, pa gen pwoblèm tonton. Mèsi anpil wi tonton. W ap okipe w pitit gason mwen. Dayè, mwen. E apre sa kòman bagay yo ye? Yo kòmanse fini oubyen? Wi, pwovizwa yo kòmanse fini fè la wi. Ebyen ok, lè yo fini wa fè m konnen. Wi, mwen fè yon valide ansanm avèk zanmi m. An, ki zanmi l ye la? Ou konnen fò fè pridan paske gen anpil zanmi trèt deyò a. Fò pa pede mennen pil moun lakay la. Ebyen ok, pase m li. Alo manmi Catherine. Kòman w ye pitit fi? Mwen anfòm e ou menm? Mwen trè byen gras a Dye. Mwen byen kontan. Wi mwen kwè sa wi. Enben ok, m te kontan tande w wi. Mwen menm tou mwen kontan tande w wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. N a toujou kontinye pale. Dakò cheri. Dakò. Lè m prale mete m alèz, e dayè m sot sòti la nan lari an la wè sa, m nan machin nan m tankou yon moun, kòmsi yon moun fou m ap pale pou kont mwen. M pa ta vle manmi rele m pou l ap mande m pou ou, kisa m ta pral di l? Men frè m t anndan, w t ap di mwen anndan. Men m pa t wè w cheri, wè, wè, vin isi. Se pa manmi k ap rele m la? Lè manmi vle. Alo. Bonjou manmi cheri kòman w ye?